Patrick Monsignac, kòman w ye la, w anfòm? M pa bliye w non zanmi, m ap kite w poze, m konnen chalè kidnapin nan nan mouda w, ou gen strès, nèg yo sot kidnape w pou 30 minit. Paske nou pran tout Ayisyen pou konsa. Pou je bòy, pou je pete. Bann langyèt manman nou. Ban m kite w an repo ou menm, ban m pale a Bob C. 3 Bob C. Franchement Bob C, je ne sais pas pourquoi je me réveille tous les jours à 5 heures du matin pour te regarder k ap pale kaka. Je mets tout ma confiance en toi parce que je pensais que tu étais un bon homme. Mais aujourd'hui même, j'ai plus de confiance en toi. Parce que c'est un grand voleur. Si tu as le cran pour camper devant un radio pour dire que oui, les bandits armés étaient kidnappés Patrick Monsignac, mais toi, t'es le plus grand voleur que Patrick Monsignac. J'ai plus de confiance pour toi, langyèt manman w. M wè on pakèt Ayisyen men anvan ouvè bouch yo men, oh Widiana se si, Widiana se la, Widiana se bouzen. Moun nan fè bouzen, l fè l nan koko l men. Moun nan granmoun li fè sa l vle avil men. Si Widiana sèlman fè bagay avèk Fantom, Billy Swag, li fè bagay a Jeff li fè bagay a Carl, li fè bagay a Edouard, hein? Si l fè bagay sèlman avèk Gérald, li fè bagay avèk Joël, e sa rele moun nan bouzen pou sa? Kounya men l avèk Kelly, èske bouzen moun nan ye pou sa? Moun nan fè bouzen nan koko l men, epi sispann trete medam yo de bouzen men. Pase nan rele yo bouzen bouzen konsa w ap fè lòt nèg pa jwenn langyèt.